Wi, m pa bezwen son an la. M son m pa bezwen. Ou mèt kite Bedjine ap jwe la, ok? An nou gade egzakteman larivée de mizik sa, kisa n ka aprann, kisa n konprann, kisa n ta dwe retni, paske gen de moun ki di rezo a anflame, gen moun ki di rezo a pa anflame, chak moun ap pale nan sans pa yo. E ban m gade, paske m pa t sou rezo a. Men mizik lan se vrèman, se vrèman, m ap gade sou TikTok la la, TikTok la vrèman ok, rezo a ok. Fò m di n ti devyasyon ki genyen nan bagay sa, nan rive mizik lan, se zen yo paske gon pakèt skandal, e m pa konnen tou pou ki rezon jodi an, se aprè arive mizik Bedjine nan kote rezo prale krabouye epi ou wè tout zen yo, se kòmsi m te ka di w gon pwoblèm nan medya a, oubyen m pa konnen sou rezo yo. Menm si tout atis yo pap regle anyen, kon yonn lage yo sispèk rezo a pral okipe, se lè sa tout nèt gen foli lage. Mwen m pa konn bay sa, petèt m pral gade sa, m a gade sa nan vandredi operasyon an, men se vrèman malere. M genyen, bonswa, ban m gade m wè si m genyen la. Bonsoir. Kòman nou ye? Très bien, grâce à Dieu. Ok. M pa konnen non, e ou anfòm? M pa konnen si pou m prezante, si pou m pa prezante, I don't know. But men lesansyèl, Bedjine lage, bon, se kòmsi pou pèp ayisyen se pou Bedjine mizik lan ye wi. Jan m wè ayisyen ap anbrase mizik lan la. Yeah. E kòmsi se pou Bedjine mizik lan ye. San anonse, Bedjine lage, ou tande mizik lan, ou, m pa konnen si w vwayaje otou de rezo yo, e m pa konnen, m ta vrèman renmen tande opinyon. Men an pasan m ap di tou ke, I don't know why, chak fwa gon, pa egzanp, ou wè Wendyy kenbe rezo a, i deranje, se kòmsi chak fwa gon bagay, on atis ki sou on wout, ou santi kòmsi gen prezans lòt atis oubyen ki la pou chèche dewoute yo. M pa konn poukisa, m pa konn si se yon estrateji. W ap wè, menm si atis yo pa gen lide lage, pa gen, kon atis la gon mizik, se lè sa tout nèt gen lage. I don't know why, m pa konn poukisa. Ou sou rezo yo, arive mizik Bedjine nan pou vandredi swa, pou rive la, ki analiz ou fè, kòman w konprann? Mwen, lontan m pa tande w, men m pa janm vle di anyen, paske m vle kite ranmase tout sa w di yo, epi pou n fè yon konklizyon. Ok. Bon, mwen la, ou konnen dèfwa nou vrèman okipe, men jan w di a, mizik Bedjine nan, mizik la pa mizik Bedjine, alò mizik la se mizik Wendy Shay ou Wendy Shay, jan moun yo ta vle di l. So, Wendy te chwazi envite 3 lòt atis fanm sou mizik pou fè remix la. So, li chwazi Gucci, epi Gucci ki se yon Nigerian, epi li chwazi Fina ki se yon, ki soti Tanzania, epi Bedjine ki se yon Ayisyèn. Youn nan bagay ke m vle w prete atansyon, se ke youn nan rezon ki fè malgre Bedjine lage san anonse e li fè anpil, anpil, anpil bwi, se paske sa te rete yon gwo defi pou Bedjine. Paske pa bliye, lè w tande Bedjine, e prèske, se kòmsi w ta di nan domèn vwa, nan domèn chante live oubyen nan bagay lokal yo, ou pa prèske gen anyen pou te repwoche Bedjine. Men sa te rete kòm yon defi pou Bedjine, paske anpil fwa lòt fanatik pran akonplisman lòt atis pou fawouche Bedjine. Men piske sa vin lage la, se kòmsi se te yon gwo, gwo, gwo atant. E pa bliye tou, mizik la bèl, mizik la hit, e Bedjine byen depoze. E youn nan bagay m vle pou prete atansyon, se ke se 4 peyi diferan, sa vle di Bedjine vin ekspoze a 3 lòt peyi an Afrik, san konte kontinan Afrik la an jeneral. Men se ke anpil fwa atis nou yo envite yon atis etranje sou mizik nou pou fè nou parèt entènasyonal. Ou konprann sa m di w? Men ka sa diferan, se yon atis entènasyonal ki envite Bedjine sou mizik li. Sa se youn nan bagay pou prete atansyon ki fè li, sa koz tou li fè anpil bwi. Paske se pa Bedjine ki envite Wendy Shay. or Wendy Che. Se Wendy, se mizik Wendy, Wendy envite Bedjine. Sa se yon gran bagay pou pèp ayisyen. E youn nan bagay ankò ke m ta renmen w prete atansyon, se ke Wendy ki mèt mizik la, ki fè remix la, te genyen 4 drapo nan men l, li mete sou machin nan. Men l pran drapo Bedji, drapo Ayiti a, li kenbe l nan men l, l ap flote l. Ce qui veut dire yon pakèt bagay pou nasyon nou an. Men m byen kontan ou te mansyone tou, ou di ke ou pa konnen sa k fè depi yon bagay lage, anpil lòt atis yo lage. M vle w, m vle w, m vle kòmsi anpil moun prete anpil atansyon avèk sa k ap pase la. Te gen yon atis ki te, yo, ki, ki te fè yon ti pati nan yon mizik ke yon Ayisyen pwodui mizik la, men l te envite yon atis entènasyonal sou li, plis atis ayisyèn nan. Ou konn sa medya fè? Medya rele, e medya yo fè randevou, kòmsi pouse mizik la, fè dè e dè, dè grand choz pou fè gwo pwopagann, gwo bwi. Men ka Bedjine nan, li diferan, sè ke se yo menm ki envite nou. Sa ta sipoze yon gran glwa, kòmsi ou wè medya ta sipoze enterese ak sa. Ou pa, medya pa t bezwen, medya yo pa t bezwen kòmsi fòk Bedjine te kontakte yo oubyen fòk lòt moun te kontakte yo pou pale de sa. Paske se Ayiti a lonè, paske drapo nou, si nou rele tèt nou konpatriyòt, so drapo nou ap flote nan peyi Afrik. Si ou swiv gen Audiomack Afrik ke Wendy Shay poste mizik la, m sur ke Afriken yo tande mizik sou Audiomack d'Afrique anpil, foto Bedjine figire kòm ayisyèn sou Audiomack d'Afrique. Men sepandan nou pa bay sa yo valè paske se Bedjine. Okontrè kisa nou fè? Nou anpil nan grand influenceuse yo ki gentan wè mizik la ap mache, mizik la okipe entènèt la e pa bliye Wendyy tou se youn nan moun ke anpil moun pa renmen, jan w wè Wendyy pwisan, li gen anpil moun ki renmen l, gen anpil moun tou ki pa renmen l, so sa moun sa yo fè, yo kreye de zen, yo kreye de buzz pou pran atansyon moun yo, retire atansyon moun yo sou sa k ap pase a pou l ka pase kòm alòdinè. So si l pase kòm alòdinè, so yo p ap tèlman kòmsi pale de sa. Se sa k ap fèt, se sa l ye. Men, malerezman pou yo, yo echwe paske mizik la deja ap mache seryezman antanke yon remix, l ap mache seryezman nan YouTube, l ap mache nan lòt, jan m di w la, Audiomack d'Afrique, dayè, si w gade l sou IG a, w ap wè pati pa Bedjine nan, l ap mache plis ke lòt medam yo, Afriken yo ankadre Bedjine. M t ap gade yon kòmantè nan YouTube la ki di ke malgre yo pa ka ekri Bedjine nan byen, men yo di, o Bedjine, mère d'Afrique la, nou reklame w. So, m panse ke sa se yon viktwa, pa sèlman pou Bedjine. E mwen menm, m te panse ke le peuple haïtien t ap gen plis lespri nan sans sa. Paske m ka konprann nou gen endiferans. E langaj sa m pral di w la, li di deja, gen medya ki repete l, ki di menm lè gen endiferans, so nan ka ke drapo nou ap flote, nou pa ka konsidere endiferans lan, se pouse nou oblije al pouse. Men m mande kot langaj sa yo nan ka Bedjine nan, men m pa wè yo. Men erezman, pèp la trè entelijan, m wè yo trè fokis sou Bedjine, TikTok la bloke avèk Bedjine, Facebook la bloke, e Instagram nan bloke. Sè ke se pèp ou bezwen. Medya la pou l pouse, men an reyalite se pèp. E m ba w garanti, si bagay yo kontinye konsa, medya pral fè atis sa yo ke y ap bòykòt la, l ap rann yo vin plis, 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 pli pwisan, paske pèp la pral reyalize ke gen bòykotaj, paske kounye a se pa yo ki pot ba nou, men entènèt la la, nou wè, nou viv, nou konn tout chif yo, nou wè tout bagay. Ou konprann sa m di w? So se sa m t ap di. Men an reyalite, m pwofite tou pou m felisite Bedjine, paske Bedjine fè yon sipèb travay. Y abitye kritike l, di ke dèfwa vwa li, li ale twò wo, yo pa itilize mo wo, men yo konn itilize mo ranni. Men sèt fwa si, yo pa jwenn anyen pou yo di, paske Bedjine pase avèk yon lòt nivo. Nou felisite Bedjine Kadilak, paske nou konnen Kadilak kanpe dèyè sa k ap fèt la tou. So, m panse ke yo merite yon gran bravo. Menm lè yo pa jwenn li de la part de medya, men nou vle fè yo konnen ke pèp la ankadre sa yo fè a e nou apresye l. Ok, ok. M ta renmen mande w, m pa konnen si w gen sifizamman de enfòmasyon sou sa, sou ki, kòman yo chwazi Bedjine, sou ki kritè yo chwazi l? Se paske, sou ki kritè yo chwazi l pou kolabore nan Ok. Mwen pa pral bay manti pou m di ke m konnen sou ki kritè ke yo te chwazi Bedjine. Men sèl sa m ka di w, kèlkeswa atis entènasyonal ki pral vin featuring avè w, si l reyalize w pa gen anyen ke w ka pote pou li, li pa pral chwazi w. Se paske majorite fwa lè atis la chwazi w, li vle vann tèt li tou nan kominote w la. So se sur ke atis sa a oubyen atis sa yo, 3 atis sa yo, yo gade yo wè Bedjine trè pwisant nan kominote ayisyèn nan, epi yo chwazi l. E anplis tou yo chwa yo gade sou vwa tou paske nan nivo medam yo ap chante la, si Bedjine pat gen bèl vwa li pa tap ka kanpe fas avè yo paske rayi chen an di dan blan, of course Bedjine se yon masterpiece, nou pap janm wont ak Bedjine, Sepandan tou fò n di reyalite, medam yo pase trè wo tou, spesyalman premye dam nan ki chante a ki rele Tina, yo pase trè trè wo e Wendy Shay tou se yon masterpiece, nou pa gen anyen pou n repwoche de mizik la paske si Bedjine pa t a la hauteur, m pa kwè yo t ap chwazi l pou mete l nan yon mizik konsa. Jiska prezan la kòman kòman bagay la ap mache sou rezo yo pou pou mizik la? Bon, antanke yon, antan, fò m di w Luckson, Non sèlman mizik la pote pou mizik la se vre li pote pou 2 pati yo, li ekspoze Bedjine avèk Lafrik, men mizik la tou pote pou mèt mizik la. Paske mèt dam nan gentan pase a plis ke 21 K abòne pandan medam yo chante, pandan remix la soti. Gen plis ke 21 K abòne just pandan remix la sòti sou YouTube. Anplis, orijinal mizik la gentan gen plis paske orijinal mizik la pat vrèman tap mache, li te kanpe paske se te yon hit ki te pase deja. Pandan pandan mizik la, remix la soti la, orijinal mizik la gentan gen pase 500 a 600 mil, oh bon mwen, li gen pase 700 mil paske li te a 6.2 kounye a l a 6.9, sa vle di gen plis ke 700 mil ki gentan jwe pandan remix la sòti. Sa vle di non sèlman orijinal la ap mache, men remix la tou l ap mache. E m wè anpil ayisyen ki kòmante nan orijinal la, ki di ke yo pa wè yo pa wè Bedjine nan orijinal la, men nou vle tou pwofite di yo ke non sèlman gen yon orijinal, men gen yon remix. So, si w vle gade pou w wè Bedjine, se nan remix la pou w ale. Ok. Alò, avan m kite w ale, gon, ou te ou te pase a pye jwen sou sa, m ap retounen sou li, m mete l sou ekran egzakteman. Nou ka wè la, sa se Wendy Shay oubyen Shay jan ou di l lan. Sa ki enpòtan nan sa, se kote ke l kenbe drapo peyi l avèk drapo Bedjine nan. Bon, drapo Bedjine nan se ayisyèn. Yeah, drapo a definitivman li reprezante Bedjine, li reprezante Ayiti, li reprezante nou menm. Egzakteman. Alò, se sa m toujou ap di, pa egzanp, nan kolaborasyon atis yo. Gen de kolaborasyon, jan w te di l lan, pa egzanp, just atis la ap chèche l, men i pa fèt vrèman avèk, kòmsi, i pa fèt avèk, i pa metodik. Pa egzanp, ou ka de yon kolaborasyon, se pa, yo, se pa, yo pa expect kisa l pral fè non. De, an lagan ou te gen yon antant ki fèt. Ou wè manzè aksèpte kenbe drapo Ayiti oubyen kenbe Bedjine, sa vle di ou wè se yon bagay, se yon bagay m te ka di ganyan ganyan. E sa, Yeah. E youn nan bagay Luckson, se youn nan lòt bagay ke m bliye mansyone, pa bliye se fanm. Se fanm k a lonè. Sa se yon mesaj tou yo voye bay lemond, ke fanm ka met tèt yo ansanm. E pa bliye Bedjine se youn nan moun tou, nan peyi nou an, fò nou konsyan ke anpil atis fanm yo, yo pa di l, men yo against Bedjine. Nou pa konn poukisa, men yo anfas Bedjine, men nou jwenn yon lòt nasyon ki. Ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale. Nou wè ke gen lòt nasyon ki mande, men se yo ki vin chèche Bedjine. E a note ke se pa mizik ki sou paj Bedjine ke Bedjine pral, k ap vann atis la, se pa Bedjine k al chèche atis la, men se atis la ki mete Bedjine sou pa l, l ap vann Bedjine. Sa. Menm lè Bedjine pote pou li tou. E m ka di w, se youn nan pi gwo fèt ki fèt nan kominote nou. E jeneralman, se nou ki envite atis entènasyonal la sou pwojè nou. Men sa, se yo ki envite nou sou pwojè yo. Sa vle di ke travay Bedjine nan rive sou yo. Se pa yon bagay zanmitay. Paske gen kolaborasyon, se bagay zanmitay ki fèt. Egzakteman. Ok, ok. Sa vle di sa l vle di a. Ok. Ou mèt fon ti rete, m pa konn si misye ap di yon bagay ou pral, ou petèt ou ka pote yon atansyon, ou ka ajoute yon bagay ladan l tou. E 404, bonswa. Exxon Show, kòman?